m relans non. Ayiti youri melanje a mèt la k pral pale. Rapò BINUH an sòti an mèt di w se yon rapò Pierre Espérance. M leve menm. Touswit apre Pierre Espérance fin pale nan Radyo Karayib, nou wè BINUH, pral gen lòt toujou. Ou pral tande UNESCO, ou pral tande anbasad amerikèn. Tout se bullshit pou mwen menm. Sèl sa m ap lanse apèl sa. Apati 18 novanm, pèp la leve kanpe pou n kore Muscadin. Pou n bay BINUH yon repons. Nou wè sa k te pase Nepal. E m mande tout pèp nan Nip, tout pèp nan Sid, leve kanpe. 18 novanm 2025, si nou pa voye on sinyal bay BINUH, on sinyal bay trèt oliga yo, ki se Pierre Espérance, konnen nou p ap regle anyen. Jodi a nou konnen Pierre Espérance gen yon nèg amiko, ki se Roudy Sanon, ki t al mawon, ki se yon tyoul BINUH. Li te di l t ap fè batay fas Viv Ansanm. Poutan se azil li te bezwen a madanm li, pitit li. Jodi a bay rapò BINUH an, nou voye l de kote. Jodi a m mande tout sektè, tout kote, tout katye popilè rejwenn Muscadin. Jodi a si Muscadin, mesye, te touye 28 timoun, oswa te bagay. Mwen menm depi lè m konnen, m ap konnen Muscadin se nèg a zam ilegal ki kraze peyi a. Mwen m viktim de nèg a zam. Jodi a m se nèg katye popilè a wi. Malgre se pa tout m gen pwoblèm. Pa egzanp m ap voye sinyal la bay lòt nèg nan katye popilè men eseye swiv Kris la Kafou. Se sa k fè m toujou di l, misye pa kraze Kafou, l pa kraze Fontamara. E si gen yon grenn moun ki te ka di misye kraze Fontamara, ni tou eseye gade nan Bòlòs premye, dezyèm, twazyèm jiska senkyèm. Alexandre Exekiel pa kraze zòn nan. Men jodi an, rapò BINUH an, m voye l jete. Jodi a pa BINUH ki enpòtan. Jodi a wè pa wè Muscadin prezidan wè pa wè relans pati politik pral jere peyi a. Poukisa w panse rapò sa pa sòti nan moman? Oh lè pa lin sòti nan lin tonbe nan BINUH. M ap redi l ankò yon fwa. E sa m ap di a pa angaje laprès li angaje m. Se Pierre Esperance ki dèyè l. Mwen menm Pierre Esperance te rele m. Li di l ap ofri m 250 mil goud pou m frape Muscadin. M te di misye gen 2 diferans antre Ti Youri e mèt la. Ou di Pierre Esperance rele w? M ka fè manti sou Pierre Esperance? Manti, ou abitye sèmante. Wè m leve men m. Mèt la leve men l. Men ni. Pierre Esperance rele m pou m atake komisè Jean Ernest Muscadin. M di Pierre Esperance, 250 mil goud Ti Youri te ka gen pwoblèm li. Men mèt la pa ka gen pwoblèm li. Sa fè 1. E dezyèmman n ap redi l ankò yon fwa, nou di pèp ayisyen, moun nan Nip, moun Grandans, moun Jeremi, moun Plato Santral, jodi an kèlkeswa kote nou ye leve kanpe pou n kore Jean Ernest Muscadin. Pa gen lòt non. Ou pa wè la o nivo Kwadèboukè plipip fon gwo kou? Poukisa nou pa mande arete APèd? Mwen menm nou konnen m gen pwoblèm avèk Viv Ansanm. Men jodi a plip plip fon bagay la fòm bat fòm bat yon gwo bwavo pou plip plip wi. Ah gen nèg pa di ah misye nan viv ansanm misye nan gang manti. Gade sak pase okap avan yè yon kote ki rele ri 13 yo rantre yo pran plizyè ti jèn ki tap fimen bòz. Men jodi a apèd yap di yo gen otorizasyon yo gen sesi yo pa di anyen. E tout nèg ou wè kap kritike plip plip ki pa vle bay verite jodi a nap redi l ankò yon fwa mwen mèt Benjamin m pral pote plent kabinè enstriksyon pou APED. Jodi a ministè agrikilti pa bay otorizasyon pou bòz. Ministè agrikilti pa bay otorizasyon pou bòz. Tout jounalis, tout m ka di tiktokè, tout brakè tankou Morvan kap di w sesi APED gen otorizasyon, APED se yon dilè dwòg. Jodi a BINUH, anvan BINUH pale, fò BINUH vin retire machann dwòg li a, ki se APED. E jodi a m lanse apèl sa bay tout avoka. Espesyalman mèt Caleb Jean Baptiste. Kòm ou depoze plent kont nèg ògàn, Betty Lamy, machann dwòg, sesi. Men jodi a kou sa pap pase fò w pote plent tou pou APED. E la pèp ayisyen pral tann mèt Caleb. Jodi a, wi lanmò 100 jou son nèg a zam. Wi viv ansanm yo pa bon, yo teworize pèp la. Men jodi a yo dekouvri yon oliga wi. Banm ba nou bagay la byen pou nou konprann pèp ayisyen kote bagay la ye. Nou konnen Pierre Esperance se pi bon zanmi gang yo. Pierre Esperance se pi bon zanmi gang yo. Spesyalman Izo nan vilaj de Dye. Mande Pierre Esperance kot madanm li te abite. Se bisantnè. Map fè nèg kite. Mande Pierre Esperance si Izo pa t al vizite lakay li lè l te sou galri. Sa fè 1. Poukisa se Muscadin lap fè rapò voye bay BINUH, BINUH sesi. Se menm BINUH avèk kominote entènasyonal te federe menm Viv Ansanm la sou fòm G9 wi. Lè sa tout moun te wè sou Jovenel, m te Gran Ravin wi. Aprè dènye mwen Babekyou ap di wi, al gade, men lè sa w potko gang non. Epòk Michel Martelly ou te polisye udmo, Wès 1, men w potko gang, men kounye a w se yon gang. Jodi a se sa m vle yon nèg konprann, difrans antre polisye a e gang nan. Men jodi a m ap redi l, depi w wè nèg ap atake Muscadin, se yon Viv Ansanm. Gen Viv Ansanm a kostim wi. Ba w kèlke non? Ah monchè, m ap ba ou. Lè w pran André Michel, se yon Viv Ansanm a kostim wi. Lè w pran Apèd, se yon Viv Ansanm a kostim. Lè w pran Bosan, se yon Viv Ansanm a kostim. Gade pou w wè si Bosan pa toujou gen biznis bò Jeff Kanaran. Se 5000 dola ameriken pa kamyon k ap pase. Pa kamyon konntenè siman yo. Konntenè fè yo. E poutèt sa wi, y arete ansyen depite Pwofàn. Paske se sèl ti tèt grenn ki te nan vann fè. Yo fè Ramo arete l. E bon san k fè Ramo arete Pwofàn wi. Ah, fò n konn sa wi. Jodi a se poutèt sa n ap tann Mèt Caleb Jean Baptiste nan dosye sa. Pase ou pote plent kont nèg, kont sesi, men Mèt Caleb, n ap tann ou nan dosye APED la. Men, lè w ap pale de depite Pwofàn. Mwen menm m pa pral defann Pwofàn, paske m pa soti nan menm lyezon politik. M ap redi w, m leve menm Pwofàn p ap ba Odma zam. Garanti m ba w, paske Pwofàn se yon nèg ki kwè nan entèlektyèl. Si Pwofàn t ap bay zam, bon, gon ti piti Latibonit, m konnen l sou non Ti Nèlson, Ogisten Nèlson, Ti Nèlson Gonayiv, se premye moun Pwofàn t ap bay zam si l t ap bay zam. Jodi a, ann pa sansasyon, alegasyon chèf gang, se menm jan. Aprè Babekyou pa t di w m te vin lakay li. Nan live li t ap fè li menm, lòt vòlè parèy li a, ki Etazini an, yo pa t di Ti Youri te lakay li, nan live la. M gen la, ka chache bòn sonò m ap voye ba nou. Kote m te lakay Babekyou? Kou m ta rive lakay Babekyou, jan piblik di l ap pran m pou l retire 4 dan, 2 bal nan pye, pou m chita yon kote, chak kote yo bay pou yo fè teyat avè m, yo pa t ap pran m. E yo te di nenpòt depi m pale bòkyè channmas ap ateri ap vin pran m nan yon men, menm channmas wi, ban m fè yon vire gade la pa channmas ki la, teyat nasyonal, e pa la men la laprès. Yo te di y ap pran m avan 10 novanm, e pa la men la, m pa atè a, m konn pè nèg. Sa vle di sa m pa ret sou li men m ap redi nou jodi an m mande pèp ayisyen kanpe dèyè Muscadin. Jodi a mwen menm m ap redi l pli pli gon ti padon ap tou piti li menm paske li dekouvri yon gwo gang. Sa vle di si m ta ba l 20 tan prizon an n ba l 19 nan retire 1 an pou mwen lajistis. Kiyès w ap bay? Pli pli. Sa vle di li fè yon gwo kou wi men ou pa gen kouraj. Theriel Thelus! M sou wi zanmi m. Pase mwen m ap redi w plip plip jwenn bon bòz, bon trafik ògàn nan, bon dwòg la lakay Apèd. Menm paspò ameriken yo jwenn. Lè m te di nou Apèd se yon ameriken, madanm li se yon ayisyèn, yo te di m manti. Yo te di m fou. Jodi a nèg sa yo sou prezidan Jovenel, lè m te di tout nèg ap chache manje, pa gen ankenn bagay Jovenel te bay kawotè pou fè biznis. Se dwòg, se bòz k ap fèt nan nou te di m manti. Pèp ayisyen nou vin dekouvri. E m te di tout nèg ap chache manje, gon lè nou pap ka rive bò lopital jeneral. Aprè Jovenel, yo te di m abolotcho, jodi a kote m ye la, èske m ka rive bò lopital jeneral? Jodi a kiyès ki dekouvri l plip plip? M pa zanmi plip plip. Ou di e bon bòz si ou. A bon, m bay nenpòt moun nan kominote nasyonal la, nenpòt nèg kòmsi swadizan ki nan domèn agrikilti, k ap travay ministè agrikilti, nimewo m 44 80 75 02. Mwen m mande plip plip yon chans, m ap rive nan plenn nan. Bon m garanti nou laprès, apre 17 m ap rive nan plenn nan. Plip plip met granmoun sou ou. Ou fè yon gwo kou, gwo kou w fè a, m pa gen pou m bat, m ap batay anfas ou wi, men m ap batay pou m mande w pou w ouvè wout Plato Santral la pou malere malerèz yo. Men pa pwoblèm pèsonèl m gen a Viv Ansanm. M te gen pwoblèm lè m te di Viv Ansanm, fò w ouvè wout Kafou, fò w pa sispann kraze kay malere malerèz nan Kafou Fèy. M te gen pwoblèm avèk Babekyou, m te di moun Solino yo, Jeff polisye li te touye, m te di fò l ouvè wout, fò m wè Kafou awopò malerèz yo. Jodi a lè yo fè lapè wout la ouvè. Se menm si pèp la pa vle tounen, men jodi a n ap tann plip plip avèk Jeff Gwo Lwa. Mesye, bay moun Plato Santral yo. M mande yon chans pou moun Plato Santral yo. Mèt la mande yon chans pou yo. Moun Mibalè yo, moun Laskawobas yo. Se pa yo ki pwoblèm nan. Se nèg a vès yo. Dezyèm Viv Ansanm yo, Bosan, Apèd. Bwavo a Plip Plip. Menm gen nèg ki pral di, a, e pa misye ap kore gang. M pa kore gang. Men jodi a, si nèg la fè yon gwo kou, kite yon ti malè yo te pran a dwòg sa la a. Kite yon ti malè yo te pran. Gad sa nèg yo ap fè Magalie Habitant. Haa banm ba nou nouvèl la wi. Mwen m pral lage san filtè. APED se te bon zanmi chen mechan. Sou jiridiksyon kote Pik Pik al pran bòz la, se sou jiridiksyon chen mechan. Kòm chen mechan pa ka parèt, Vas, paske li te alye lapolis, li te alye gran nèg yo, li te nan batay fas Plip Plip, li vin fè lapè, li di Plip Plip, gon kagezon la a, li ateri. Se sa m vle TT gen kouraj. Mèt la di l, tande Theriel Thelus. E James sot ba, epi fèmen bèk ou menm. Foli gran nèg fèmen bèk ou. Jodi a fò n gen kouraj pou n di plip plip dekouvri yon bagay. Plip plip, m bat bwavo pou ou, menm di w si m ta ba w 20 tan prizon, ret 19 an prizon.